Yon bèl timoun ou ye. Bèl timoun? Epi dèyè kay la ou resevwa m? Men dèyè kay la pou le moman cheri. Lè w madanm an m tout bon, m ap resevwa w andidan kay la. Lè m madanm ou? Wi. Sa k di w m ap madanm ou? Non, paske bon, mwen menm se yon bon jènjan. Gon jan m ye. Cheri, m tèlman renmen w bebe. M byen kontan w vini la aswè a. Men ou pale twò fò, 1. Dezyèmteman, cheri, ou wè si w dakò renmen avè m, m di w m pa gen madanm deja, m ap ba w yon machin k ap gen kenpòt 26 kawotchou. Sèl machin w ap ban mwen? Cheri, o, m ka ba w yon jaden. M gen yon jaden Pòdepè, m ap pran l, m ap leve l, m ap vin ake l isit nan Miami, ake tout grenn mango ki ladan, e m p ap manje yon grenn. Men nou menm gason ayisyen, nou gen anpil pawòl. Non, cheri, se pa pawòl. Se ke mwen menm se kè m k ap pale, se tout dwèt mwen k ap pale, se pla pye m k ap pale, se tout très cheve m k ap pale, cheri, menm zòrèy mwen ap pale, cheri. Mon amour, please, renm-moi comme je te renm. Cheri, je te renm. I love you, Juice. Ou wè si w ta renmen avè m, m t ap fè w bat mwen 4 fwa pa jou. 4 fwa sèlman? Wi, masaj yo rele sa. Tout la. Non, cheri, se pa pawòl, bebe. Sa m ap di w la se verite. Se pawòl ki sot nan fon kè m. Se pawòl ki soti nan Platon, Mars, Jipitè, nan solèy la, nan lalin nan, nan mitan chak branch letwal yo, cheri. Ou di w renmen m, Bicha? Wi. Epi w renmen m e la, ou ta mennen m nan salon an, ou ta ban m yon ti diven pou m bwè, pa vre? Non, m te gen diven, wi, li pa fin rive nan ven nèt. Paske m te ouvri deja, m pa ka ba w diven ekspire.